lapè, lajwa ak tolerans. Vilaj kado, vilaj kado. Renmen lavi. Renmen peyi w. Vilaj kado, vilaj kado. Aksyon sivik patriyotik. Vilaj kado, vilaj kado. Respè pou anviwònman nou. Vilaj kado, vilaj kado. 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 Pè Demeplè al pote plent nan lapolis. Gen yon pin ti vagabon nan bon ravin lòt bò a ki jete yon pil fatra devan pòt lakay mwen. Èske w konnen ki gwo akizasyon w fè la, Lepè? A Lepè? Èske w te wè moun ki t ap jete fatra a? Ki rad ki te sou li? Li te vin ak machin? Li te gen bouwèt? Te gen fanm ladan yo? Kilè l te ye? Kote w te ye ou menm? Ou poste videyo? Ou fè videyo? Ou te mete l sou Facebook? Ah, se konsa w pale avè m? M pral kraze lameri a sou kont ou. Pè Demeplè leve l ale, li pran wout la, move kou kong. Li rive bridsoukou devan meri a. Lepè, kote w pwale? Fè bak! Bak! Fè bak! Si w pa kite m antre, m ap kalonnen meri a kout wòch sou kont ou. Dèlta! Dèlta! Woy! Wòch! Wòch! Woy! Wòch! Apre yon pil deblozay devan meri a. Bon Lepè, sa pou m fè avè w? Pè a oblije al fè yon ti reflechi. Nou oblije kite w la a wi, pou w pa fè plis dega. Wa rele fanmi vin chache w. Yon ti vilaj si pezib konsa, Lepè ou mechan anpil wi. Gad yon pè Demeplè mesye. O o. Si w gen pwoblèm fatra nan katye w, kote pou w ale? Lameri oswa lapolis?